Gen anpil moun ki pa gen chans sa a. Men Bondye fè nou gras, nou di Bondye mèsi. Donk, maten an, pa bliye m toujou di sa, ti liv sa a, anpil fwa m pran l nan men m, m ap travay men m gentan lwen de li paske m pa sèlman rete anndan li. Donk, lè w rete sèlman anndan sa, ou sanble monotòn. Nou pral fè lekti sa pou maten an, à la gloire de Dieu, Sophonie chapitre 2. N ap li kèlke vèsè à la gloire de Dieu. Wi, nan non Jezi ke tout glwa. Sofoni mande moun yo tounen vin jwenn Bondye, sa se tit nou jwenn anlè a. Bann sanwont, pran tèt nou, kalkile byen avan nou pase tankou pay van ap pote ale yon sèl jou. Avan dife kòlè Senyè a tonbe sou nou, avan jou kòlè Senyè a rive sou nou. Nou menm pòv malere nan peyi a k ap fè sa Senyè a bay lòd fè a, vin jwenn li, fè sa ki byen, fè sa ki dwat devan li. Pa kite lògèy vire tèt nou, nou pa janm konnen nou ka chape jou Senyè a va fè wè kòlè li. Pawòl di Senyè. Sa m renmen, kreyòl pale epi kreyòl konprann. Chak dimanch maten, dimanch swa, yon sèl bagay k ap pale, vin legliz bonè, vin legliz alè. Donk, nou fè yon ansèyman vandredi swa, nou t ap pale de adoratè, vrè adoratè, vrè adoratris ki adore Bondye nan lespri yo. Donk, moun k ap adore Bondye nan lespri l pa kab rive legliz an reta. Ah. Amen. E pa fòt mwen. Se tèks la ki mande sa, tande byen. Si reyèlman mwen ap adore Bondye an espri e an verite, donk mwen gen yon alam anndan m, m pa bezwen mete telefòn mwen sou alam, men m gen alam anndan m, donk ki ap leve m. Lè a sonnen, leve. E nou di maten an se 12 me 2024. Tit leson maten an di, Jijman kont nasyon yo, sa se tit leson nou gen maten an, se Jijman kont nasyon yo. Epi nou wè lekti a di, tèks la di, bann sanwont, pran tèt nou, kalkile byen, avan nou pase tankou pay van ap pote ale yon sèl jou, avan dife kòlè Senyè a tonbe sou nou, avan jou kòlè Senyè a rive sou nou. Donk, li fè yon rapèl. Pa bliye m toujou di sa, m pa nan fè moun resite premye pwen, dezyèm pwen, twazyèm pwen, paske m toujou konsevwa sa kòm yon ansèyman. Èske w la? Amen. Yon ansèyman. Se konsa m travay nan liv sa a, yon ansèyman. Nan entwodiksyon an, nou wè nan leson pase a, nou te etidye kòman pwofèt la t ap rele pèp ki gen krentif pou Bondye pou yo repanti. Jodi a, baton an pral chavire, pral chanje bout. Fwa sa a, se lòt nasyon yo li pral frape. Pwofèt Sofoni p ap mete dlo nan bouch li pou l pale sou jijman lòt nasyon yo, kòm Filisten yo nan kote lwès, daprè Sofoni, chapit 2, vèsè 4 e 7. Amon ak Mowab nan lès, daprè Sofoni, chapit 2, vèsè 8, 7. Etyopi nan sid, daprè Sofoni, chapit 2, vèsè 12. Asiri nan nò. La a nou wè kat pwen kardino. Nou wè la a, nou wè lè kat pwen kardino. Donk nou te wè nan jou pase yo, li t ap fè apèl avèk pèp Izrayèl, men isi li fè apèl avèk nasyon yo. Donk isi yo di chif 4 nan langaj pwofetik se chif kreyasyon an, chif ki senbolize tout latè. Konsa nou kapab di kat nasyon sa yo se lènmi Izrayèl ak Jida. Yo senbolize tout sa ki opoze ak Bondye epi rèy li. Men tout moun dwe konnen Bondye se Bondye tout nasyon yo. Konsa, jijman an pa rete sou Jida sèlman, li touche tout nasyon yo. Se mesaj sa a Sofoni t ap anonse nan leson nou jodi a. N a wè ansanm kat nasyon yo ak rasin yo. Se bèl legliz, wi. Amen. Nou pral, m p ap gentan rive nan 4 la non. Sa ka rive nou pran de oubyen yonn tou. Sa pral depann. Oubyen twa, sa pral depann. Men m byen regrèt sa, moun k ap rive an reta yo, m p ap retounen dèyè ankò. Paske ale m prale, devan m prale, m p ap tounen dèyè. Donk, tout nasyon sou latè, yo tout se pou Bondye yo ye. Men tout se pou Bondye yo ye, paske se Bondye ki kreye tout bagay. Men, gen yon nasyon, gen yon pèp ke Dye te fè chwa de pèp sa a, donk ki se Izrayelit, ke Bondye te fè chwa de li. Se pa t yon bagay ke l te fè, e se li ki te pi piti nan tout nasyon, e se li menm tou Bondye chwazi, li te chwazi nasyon sa a, ki se Izrayèl, donk pou pote non Bondye e pote labòn nouvèl. Donk jodi a nou pral wè, piske gen moun ki konprann se sèlman moun ki kretyen Bondye sèvi avè l, Bondye ba l bagay. Non, tout moun, ke l kretyen, ke l pa kretyen, tout sa w wè l genyen yo, yo vyen de Dye. Poukisa nou pral di sa? Paske tèks la di Bondye fè lapli a tonbe pou tout moun, ni moun ki bon, ni moun ki mal. Solèy la leve pou tout moun, ni moun ki bon, ni moun ki mal. Donk, si w ap gade nan Mak chapitre 5, vèsè 44, 45, 46, w ap retwouve sa la a. Donk, sela vle di ke Bondye travay an favè kreyati a, epi l travay o pwofi Fis la tou. Paske an Jenèz nou kreye, men an Jan chapit premye, 11, 12, nou fèt. La a, ou vin devni pitit Bondye de kreyati a nesans. Deja ou sot nan kreyati, epi w antre nan Fis, ou fèt pitit Bondye. Donk, lòske moun vin pitit Bondye kounye a, tèks la pral eksplike li pa ka kontinye ap viv nan peche, li pa ka kontinye ap demere nan peche, paske li vin pitit Bondye. Lè li vin pitit Bondye, donk pouvwa Jezi Kris ap travay anndan moun sa a pou detwi tout rasin mechanste ki te anndan w, donk ou vin yon moun ki pirifye, donk ou vin ap mache kounye a selon la volonte de Dye, e sa k fè tèks la vin di konsa, Bondye se espri, tout moun k ap adore l ap adore l nan lespri l, donk piske w ap adore Bondye nan lespri w, donk lòske yon bagay mal ka parèt, donk ou gen pouvwa, otorite pou chase sa. Paske ou mache pa lespri. Donk, kat nasyon, nou wè lès, lwès, nò, eksetera, nou pral pale de yo. Donk, nan premye pwen an, li di jijman sou Filisten yo. Bondye nan pasaj sa a anonse destriksyon kat vil Filisti yo, Gaza, Askalon, Asdòd ak Ekwon. Gen yon vil ki pa mansyone, se Gat. Lè nou li nan 2 Kwonik chapitre 26, vèsè 6, ta sanble vil sa a te deja detwi depi nan tan Jozye. Paske nan peryòd jij yo, Filisten yo te toujou ènmi Izrayèl, selon sa tèks la eksplike, paske pa bliye te gen yon lòd ki pase ak Jozye pou li detwi tout nasyon. Èske w avèk mwen legliz la? Resan ke vil sa a, yo byen presize wi, paske otè a di, ekriven k ap ekri a di, resan ke vil sa a te gentan detwi, paske Filisten yo te toujou ènmi Izrayèl nan peryòd jij yo. Paske apre lanmò Jozye, donk, pa genyen chèf ankò pou mennen Izrayèl, nou gen sa k rele jij. Donk, lòske Jozye mouri, paske pandan Moyiz te la, Moyiz kòm chèf prensipal k ap mennen pèp la, epi l te gen Jozye. Lòske Moyiz pral mouri, l ap fè transfè a a Jozye. Donk, apre lanmò Jozye, li sanm ke Jozye pa t travay byen, paske tout lidè prensipal, kèlkeswa ou nan yon enstitisyon, an m pran sosyal, fò w fè yon moun pou kite la. Si m yon bòs an chèf nan yon atelye, m s on senamiken, m s on mayèt kèlkonk m pa konnen sa w ye a, epi men m dwe fè kèk moun kite. Lè m fè moun sa yo kite, menm si mwen ale, mwen toujou egziste. Menm si m mouri, m toujou vivan. Sa k fè m toujou vivan, se paske moun mwen te fè kite yo, non m toujou ap lonmen. E sa k fè yo te di nan Lansyen Testaman, fòk moun nan te gen pitit. Lè moun nan, si m marye yon fi, m pa kite pitit, donk yon frè m gen posibilite pou l al marye ak fi sa. Ansyen Testaman, e pa Nouvo non, Ansyen Testaman. Ou pa gen al fè sa. Frè m sa a te gen obligasyon, Jenèz 39, 30, 38, pou l te pran fi sa a, pou l marye avè l, pou l fè pitit. E lè l fè pitit la, l ap rele pitit la Bitòl, paske pitit la se pou mwen l ap ye. Se pou mwen l ap ye, l ap rele pitit la Bitòl. Poukisa? Pou non m pa pèdi. Donk, lòske w gen pitit, ou pa mouri vre. Menm lè w mouri, non w toujou ap site. Paske chak fwa yo wè pitit la, yo wè w kanpe. Donk, Jozye pa fè moun kite. Donk, apre l mouri, donk, pèp la gaye yo an de banda, e sa k fè tèks sa di nan Pwovèb chapit 29 vèsè 18, lè pa gen moun ki pou di pèp la kisa pou l fè, pèp la an de banda, li tankou yon machin san fren, paske pa gen moun ki pou di sa pou l fè. Donk, Izrayèl la vin devni yon machin san fren, yo pa gen moun pou di yo sa pou yo fè, tout nèg vle chèf. E sa k n ap jwenn arive liv ki rele Jij la. Donk, chak fwa yo dezobeyi Bondye, Bondye lage yo, epi Bondye voye yon chèf pou goumen, donk pou kapab delivre yo. Donk, maten an m ap di, maestro, delivre pou Kris, maestra, Debora, pastè, prensipal, monitè lekòl dominikal kòm prensipal, kòm sipèrentandan, donk fò w fè moun pou kite, donk lè w pa la pou ranplase w. Donk si jodi a ou ale Chili, ou al Brezil, oubyen w mouri, donk fòk gen moun ou te fè pou kontinye travay la a la glwa de Dye. Donk, vil sa a, yo pa lonmen an ki se Gat, vil sa a, tèks la di sanble li te detwi. Filisten yo te toujou ènmi Izrayèl. Sofoni dekri peyi sa yo kòm peyi litoral, peyi dè kote. Moun ki pral viv apre jijman Bondye a fin pase pral tounen bèje, yo pral okipe tout bèt ki te pou ènmi yo. Lòske l ap fin detwi vil sa a, l ap detwi yo. Lòske l fin detwi yo kounye a, kiyès ki pral okipe bèt sa yo k ap vin devni bèje? Donk, se pèp li an kounye a k ap vin domine, se pèp li a kounye a k ap vin dirije lòske Dye fin detwi tout ènmi yo. Nou kapab konnen mezi gras sa a atravè respè Bondye a. Rès moun sa yo pral fè objè pwovidans Letènèl ki renmen epi restore pèp li, menm jan nan moman difisil yo, Bondye toujou gen yon plan pou pitit li. Plan sa a Dye genyen an, Li genyen li pou pitit li, pou tout moun ki dakò soufri, malgre difikilte, malgre imilyasyon, men ou dakò pou soufri. Donk apre soufrans se delivrans. Bondye toujou gen plan A e plan B pou pitit li. Poukisa nou menm antanke imen, nou osi, depi moun nan gen konesans, lè l ap fè yon bagay, w ap wè li gen yon plan A, li gen yon plan B. Menm legliz la, anpil fwa, y ap prepare pwogram pou dimanch si Dye vle, pou aswè a. Donk, yo mete nan yon plan A epi plan B. Yo di si legliz sa a pa vini, donk gen entèl ki ap kenbe plas la. Èske w la legliz la? E sa k fè lòske lòm fin peche nan jaden an, donk nan plan B a, paske Bondye konnen lòm pral nan peche. Donk nan plan B a, l ap voye Jezi vin mouri pou nou kapab nan pozisyon sa a maten an. Si san p ap koule, mwen avè w pa t ap nan pozisyon sa a maten an. Pa tout legliz la sèvitè. Fèmen chapo Robinson. Ok. Nou travèse nan isi, yo di jijman Bondye sou Mowab. Mowab ak Amon se pitit fi Lot ak papa yo, Jenèz chapitre 19, vèsè 30, 38. Konsa, gen lyen parantal ant Mowab ak Amon epi Jida. Peche moun sa yo se di move pawòl sou pèp Bondye a, pèp Bondye chwazi, ki te Izrayèl. Peyi sa yo se ènmi pèp Bondye, Sofoni chapitre 2 vèsè 10, Balak, wa Mowab. Yo te detwi nasyon an ak malediksyon Balaam nan Nonm chapitre 22. Donk, isi, nou vin twouve Mowab epi nou twouve Amon e pitit. Moun sa yo, kòman yo te fè? Lòske Bondye detwi Sodòm e Gomò, akoz fi ak gason, gason ak gason, fi ak fi. Donk, Bondye pral detwi vil sa a. Se sèlman Lò avèk de pitit li yo ki ap sove. Poukisa? Lòske mesye yo, de zanj yo, ebyen, parèt nan lavil la, yo vin wè sa k ap pase nan lavil la, Lò resevwa mesye sa yo lakay li. Lòske l resevwa mesye lakay li, epi nan lasware, epi mesye nan vil yo vini, yo vin di Lò, monchè, e kote de mesye ki te rive lakay ou yo, ban yo pou m kouche avè yo. Loti, e mesye, mwen la pou pwoteje yo. Donk, Loti, m gen de pitit fi ki tifi toujou. Èske m ap jwenn moun nan tan sa a konsa? Misye di, M ap remèt nou yo, fè sa nou vle avè yo. Men mesye sa yo pa fè bagay lèd sa a. Mesye yo di, Lò, sa w konnen w ye, moun vil ou ye wi. Talè n pa fè w pi mal ke mesye yo. Epi yo rale yo, fè sa pou yo pase Lo dèyè, epi mesye yo rale zo, zanj yo rale Lo antre anndan, epi yo vegle zye mesye yo. Timoun gonmgonm ki nan lavil la, yo vegle zye yo. Tèks la di. Zanj yo di Lo, fanmi ou genyen, avèti yo. Lo avèti mari pitit fi l yo, yo pa dakò, yo panse se jwèt. Epi, pandan Lo ap kilbite anndan, mesye yo pran l. Yo di l ale avèk madanm li epi de pitit fi l yo, yo di pa gade dèyè. Loti pa t gentan rive, pèmèt m al nan ti bouk sa a, sa k rele ti bouk la, Zoa. Yo di la, yo rive nan ti bouk sa a, epi yo di pandan madanm li gade dèyè li tounen, yo jis pati sèl. Kisa medam sa yo pral fè, de pitit Lo sa yo, sa yo pral fè? Lo pral kite Zoa, li pral moute nan mòn yo, yo fè kay yo nan twou wòch. Medam sa yo di, pa gen gason nan peyi a ki pou fè pitit avè nou, pou kouche avèk nou. Kisa nou pral fè? Nou pral fè papa nou sou. Lòske l sou, n ap kouche avè l. Epi, nou va fè pitit pou papa nou. Tande byen! Jenèz chapit 19, Jenèz chapit 20. Tande byen! Ou pa di m te dwe al kouche a papa w. Tande byen. Yo fè papa a bwè diven. Lòske papa a bwè diven, li sou. E sa fè tout moun ki sou, Bondye kondane w. Sou, tande m di sou, sou, sou. Moun ki sou. Ou pa konn anyen k ap pase, moun ki sou. E sa k fè nan Efezyen chapitre 5, li di konsa, Pa soule tèt nou ak diven, sa ka mennen nou nan debòch, men pito plen kè nou ak Sentespri. Epi, pi gran an kouche ak papa a. Paske pou chak papa, li ansent. Di pi piti a, demen swa se pou ou. Demen swa vre, yo fè papa a bwè kòk diven ankò, jiskaske li sou, l pa konn anyen k ap pase, e pi piti a kouche avè l. Tou de yo soti ansent pou kiyès? Pou papa yo. Se sa yo te di, se plan sa yo te genyen. Yo di konsa, piske pa gen gason nan peyi a pou kouche avè yo, donk pou yo fè pitit, donk y ap kouche ak papa yo. Donk yo fè pitit pou papa yo. De pitit gason, e sa Mowab epi Amon. Donk se nasyon sa a ki pral leve kont Izrayèl. Pandansetan, non sèlman sa, yo se fanmi, paske ki Abraram avèk Lot, ki sa yo ye? Yo se fanmi. Se nasyon sa a ki pral chache Balaam, pou ki sa? Pou Balaam vin modi pèp Bondye, ki se Izrayèl, lòske pèp sa ap soti nan peyi Lejip an esklavaj, pèp sa anpil. Paske pwofesi ki te sou lavi yo a, se lòske Bondye te di Abraram, m pral fè w devni yon gran nasyon, epi l di, atravè ou menm, tout nasyon sou latè va jwenn benediksyon. Donk, lè w ap li nan Egzòd chapit premye, yo montre w 70 ki desann anba, pandan Jozèf te deja anba deja. Lè w ap li la, yo montre w sa. E yo montre w Egzòd chapit 12, lè y ap soti, yo montre w 600 000 gason. Yo pa kontwole ni fi, ni timoun. Si tèlman pèp sa anpil. Tanke y ap maltrete, yo t ap maltrete yo anba nan peyi Lejip, se konsa y ap grandi plis, yo t ap maltrete yo, y ap grandi plis, fè yo tounen esklav, bat yo, yo ple ple pi rèd. Poukisa? Paske yo gen yon benediksyon ki ap swiv yo. Donk, lè Bondye beni yon moun, li beni w, li beni w nèt. Donk, moun pa ka modi w paske se Bondye ki beni w. Y ap chache Balaam pou modi pèp sa, men finalman, lè Balaam leve men l anlè, se benediksyon k ap tonbe sou Izrayèl. Sou Izrayèl. Se legliz sa la? E sa k fè ban m di w sa maten an. Toujou rete anba zèl Bondye. Toujou mache selon prensip, selon lòd ke Dye bay. M konnen lapwoch lan difisil. Men avèk Bondye m kapab. Donk, lè w mache nan prensip Bondye, nan volonte Bondye, ou gen pou w reyisi kanmenm. Izrayèl kite pèp chwazi Bondye. Peyi sa yo te ènmi pèp Bondye a, Sofoni chapit 2 vèsè 10. Balak, wa Mowab yo, te tante detwi nasyon an ak malediksyon Balaam nan Nonm chapit 22, Bondye te kondane epi mande masakre pèp sa a, selon Nonm chapit 24 vèsè 17. Pandan epòk jij yo, Mowab ak Amon eseye plizyè fwa mete pèp Bondye a nan esklavaj, selon Jij chapit 3 vèsè 12, 14, vèsè 10, vèsè 7, vèsè 9, vèsè 11, vèsè 4, vèsè 6. Yo eseye plizyè fwa, yo tante plizyè fwa pou yo detwi Izrayèl, epi tou pou yo fè l tounen esklav, men finalman yo pa t kapab rive fè sa, paske Bondye beni Izrayèl, li beni l nèt. Malgre anpil fwa Izrayèl dezobeyi Bondye, epi Bondye lage ènmi. Bondye lage ènmi pou maltrete yo. Otomatikman, yo retounen, yo rekonèt erè yo. Yo rele Bondye, Bondye reponn. Sayil ak David te bat Amonit yo, 1 Samyèl chapit 11, vèsè premye e 11. Wa Joram ak Jozafa te bat rebèl Mowab yo, 2 Wa chapit 3. Mowab ak Amon pral detwi kòm Sodòm ak Gomò akoz aksyon yo. Sanksyon an reyèl paske Bondye fè yon sèman espesyal. E se sa k fè Sayil echwe, wi. Se paske lè batay Amalèk. Bondye di Moyiz, Ekri pèp sa a, mwen gen pou m efase non l sou latè. Bondye pa fè Alzheimer, Bondye pa fè pèt de memwa, Bondye pa konn bliye. Lè Sayil monte, sa k fè l di sanksyon an reyèl isi? Paske Bondye sèmante. Paske Dye sèmante, donk isi yo di sanksyon an reyèl, l ap detwi yo. Epi Sayil, li pa detwi tout sa Dye te bay lòd detwi. Li pran wa l tounen avè l. Bèt gra de kote, alòske Dye di detwi nèt, ni bèt, ni timoun, ni fanm, detwi, paske m te di sa a, m te di l, m ap efase non sa a sou latè, Amalèk, m ap efase l nèt. Anpil tan pase, wi. Anpil tan pase, 400 zan, anpil tan pase, avan nou rive a sa ye la, epi w wè sa la Bondye gen la. Epi Sayil pa fè sa, epi Sayil echwe, Sayil pèdi twòn nan, li pèdi twòn nan. Ah, ou ta di poukisa Sayil pèdi twòn nan? Paske tande byen, David fè pi gwo peche ke Sayil. Paske David non sèlman l fè adiltè, epi li tiye. Paske yo di lapoligami se te yon pèmi Bondye te bay. Men pèmi sa Dye bay nan lapoligami an, se ke ou ka gen plizyè fi, men fòk fi a pa gen mari. Donk, David touye yon sòlda ki fidèl avè l. Sòlda sa di, m prè pou m mouri pou Bondye, pou m mouri pou wa mwen, pou m mouri pou madanm mwen. M te di sa deyò a, nou di lè w gen yon bèl fanm nan men w fò w priye anpil. Gen twòp nèg ki rayi w pou li. M te di sa deyò a yèswa. Yon fanm ki bèl nan men w, yon bèl fanm nan men w, byen kanpe, konprann, lè w gade l, ay. Depi w wè l sèlman, pantalon w sot tonbe blap. Sèlman l bèl deyò, gon kalite an. Ou gen anpil nèg ki rayi w, ou gen anpil David ki rayi w. Paske Abraram pran nan kou a tou. Nan ki kou Abraram pran? Abraram, madanm Abraram, Sarayi tèlman bèl fanm, tèlman bon bagay. Se tèks la k ap di l. Ay! Epi pandan misye ap rive anba, li di Sarayi, paske depi lè l ap marye, l fè pwomès avè l, li di kote w pase, se pou w di se sè m ou ye, paske ou twò bèl. Men depi yon fanm bèl, se fanm wa a pou l ye nan men wa, e fò l dòmi a wa a, depi l bèl, fò e wa pou genyen l, a sèt epòk, wa pou genyen l. E sa k fè nan Lansyen Testaman, si wa a di les femmes, tout moun di les femmes. Sa vle di wa pa ka fè erè. W ap gentan konnen. Sa vle di wa pa ka fè erè, paske wa li pa ka fè erè, e wa li ye. Nou pa nan bagay sa ankò kounye a. Ou fè erè, e pou di w, reveran fè erè. M ap fè lekòl dominikal, m fè erè, e pou pèp la di sèvitè, mouche w fè erè. Epi yo montre m erè a, e pou m dakò m te fè erè, epi m mande padon. E pa vin monte sou chè fè gwo gòj, gwo gòj, nan. Pa gen sa. Pa gen sa. Donk fò w saj. Antanke sèvitè de Dye, donk fò w saj. Donk depi fanm nan bèl fanm, se nan men wa pou l ye. Donk pandan misye ap rive anba a, epi misye gentan di Sarayi se sè l li ye. Lè w tande a wa gentan, lè yo gentan wè jan fi a bèl, yo pran l yo mennen l bay wa, Sarayi ap dòmi nan palè. Wi, Sarayi t ap dòmi nan palè. Men finalman, pou Bondye sove Abraram, donk, li lage yon emorid nan kò a, li lage yon dyare nan kò a, li lage yon fyèv nan kò a. Chak swa wa gen yon dyare, chak swa wa gen yon emorid. Epi wa fè yon reyinyon. Wa a mande, kote m jwenn maladi sa a? Epi yo di wa, Se fanm sa a ou vin avè l la. Depi ou vin ak fanm sa a la ou neglije nou. E nan fanm sa a maladi a sòti. Epi se rele Abraram, li di Abraram poukò ou fè m sa? Abraram di Sarayi twò bèl, ou t ap tiye m pou pran l nan men m. Se sè m li ye vre, men an menm tan tou l se madanm mwen, nou menm papa, n pa menm manman. Li di, poukisa w fè m sa? Wa a remèt Abraram. Sa m vle di maten an, ban m tou di w sa maten an. Yo mèt pran w nan bis, nan avyon, nan bato, sou bekàn, sou moto, y ap pote w tou, y ap pote w tounen. Sarayi gentan nan palè wi. Sarayi gentan nan palè, k ap dòmi nan palè, alèz nan palè wi. Pote l tou, pote l tounen. Yo mèt vòlè lespri, y ap pote l tou, y ap pote l tounen. Yo mèt vòlè memwa, y ap pote l tounen. Yo mèt vòlè sant ou, y ap pote l tou, y ap pote l tounen. David tiye Iri epi li ranje kò l, li pran madanm. Men l peye konsekans lan, l peye pri a. Kòman l peye pri a? E pa Salomon ki t ap wa. Se Amnon, premye pitit David. Amnon se li ki t ap wa. Se Absalon ki t ap wa. Men, se pa t Salomon. David peye pri a. Peye pri a, peye. Epi Bondye rekonpanse Salomon. Bondye rekonpanse Batcheba. Sa legliz la la. Donk, Sayil, se paske Sayil, ou peche frè mwen. Frè mwen, lè ou peche frè mwen. Yo di w peche frè mwen, desann wi. Desann, desann, paske yo di w peche frè m. Desann, mande padon. Misye di m peche frè m, tounen avè m. David pa di sa. David tou lage kò atè menm kote. Otomatikman yo fè l wè erè a. Jodi a nou gen pwoblèm sa a. Yo fè moun nan ou wè. W ap di ou mal dirije, yo fè w wè erè ou mal dirije. Ou pa bezwen fè, ou pa bezwen goumen, ou pa bezwen fè kòlè paske yo fè w wè erè ou fè a. Ou konprann? Desann. Non, misye, se pa dakò desann. Men David desann. E sa fè m konprann la parole de Dieu lorsque tèks la di moun ki desann Bondye va leve l. Men moun ki leve tèt li moute, Bondye ap desann. Se desann. Hein? Se desann. Sa k fè yè nou te di konsa, nou te di yè, Pwovèb di, chapitre 16, 32, tout moun ki ka kontwole kòlè ou son ewo. Son ewo. Ou ka kontwole kòlè ou son ewo. Se desann li. Sa k fè misye vin gen twòn nan nan men l. Yo rachte Sayil. Mwen kwè kot Sayil kenbe ke rad Samyèl epi rad la chire. Chwa! Fann! Chire! Nou nan men w. Ou pa ka sèvi m ankò. E sa k fè, mwen ka poko sa nan men m nan, fò m fè anpil pridans, fò m poze m anpil pridans, paske Lesenyè ka rache l la epi ba yon moun, yon lòt moun li ki pi bon pase m. Yon sèman espesyal. Rès moun sa yo ki fidèl ap eritye peyi Mowabit ak Amonit yo. Rès moun ki fidèl. Lè Bondye pral leve pou l sekouri pèp li a, sa pral di anpil pou ènmi pèp la. Èske w la legliz la? Ban m di w yon bagay. Nou menm kòm lè Ayisyen, w ap viv nan peyi sa a, ou legal, yo pran y al avè w. Papye w nan men w, y al avè w. Gen papye w nan men w, y al avè w. Yo chire dokiman w, tout sa, eksetera. Men kòm kretyen, kòm moun Bondye, fò aprann a fè silans. Ou konn poukisa? Moun ki moun Bondye, li pa revandike tèt li, men l kite Bondye tire revanch pou li. E m konn anpil moun pap dakò sa a, m konn anpil moun pap dakò l, paske pou w dakò sa a, fò Lespri Bondye anndan w. Se sa k fè tèks la di, Bondye di se mwen sèl ki gen dwa tire revanch, mwen sèl. Lè l pral rive, pou l fè kisa? Pou l sekouri pèp li a, pou l leve pèp li a. Dye lòt nasyon yo pral detwi nèt. Li di dye lòt nasyon yo, sa k fè, pa egzanp, isi, moun ki pa kwè nan Bondye, yo gen yon dye ki se Altagras. Sa ye vre. Nan chak peyi, Ayiti tou, li gen fo dye. Nan chak peyi. E sa k fè lòske Danyèl ap lapriyè, gon espri nan peyi Pès ki kenbe lapriyè Danyèl. Yo di, lòt nasyon yo, yo di Bondye prale pral detwi yo nèt. Konsa nou kapab di pouvwa tout bon an se nan men Bondye li ye. Tande sa. Jodi a, mwen nan yon ti pozisyon jodi a, mwen nan ti pozisyon an. Pou a pa kouzen mwen nan pa wè, mwen nan ti pozisyon. E mache a bouch sa pou jan l vle nan ti pozisyon an, poutan tout pouvwa nan men kiyès li ye? Nan men Bondye li ye. Lè w ap fè yon analiz de lavi w nòmalman, w ap gade lavi w, nan men kiyès vi w ye? M te poze w sèvant kesyon sa a semèn pase an, ou di nan men kiyès vi w ye menm? Al kontwole pou wè nan men kiyès vi w ye. Lavi w nan men bon, nan men Bondye, menm jan avèk yon ti fil. E pa yon kòd non, paske gen kòd w ap pase kouto, kòd la li kòde an plizyè, donk w ap pran plis tan avan w koupe kòd sa. Men kouto yon ti fil, ti fil la, annik pase sizo a konsa kèk menm kote al tou. Wè, donk sa se lavi nou ki nan men Bondye konsa. Donk lè w vin konn lavi w nan men Bondye konsa, ou konnen a nenpòt moman li ka sonnen lè a pou l pran lavi a, kounye a kisa w fè? Ou mache nan yon liy ki dwat. Sou la liy sa, ou fè wi, fè respè. Se sa k fè otè a, ekriven an di, l ap pi fasil pou yon gwo bèt rele chamo pase nan je egwi olye yon nonm rich antre nan peyi kote Bondye wa a. E finalman, lè m ap konpare sa a, li gen rapò avèk anpil gwo nèg kòm prezidan nan plizyè peyi ki konnen se yo menm ki bon, ki Bondye. Otomatikman moun nan kòmanse gen lajan, donk li kòmanse santi se lajan ki bon, ki Bondye. Li kòmanse bliye Bondye ki te kreye syèl la avèk tè a. Donk isi, gen yon tan pou chak bagay, Bondye fikse yon tan pou chak bagay. Men se pou toujou konnen lavi w se nan men Bondye li ye, souf w ap ekspire a, se Bondye ki mete l nenpòt moman l ka retire l. Depi l retire souf la nan ou, ou kadav. Gen anpil bagay jodi a ki reprezante Dye pou nou. Mwen ansanm avèk ou. Tout sa w bay plis enpòtans ke Bondye, ou bay valè ke Bondye, ou adore l plis ke Bondye, donk li vin devni bon, Bondye. Menm pitit ou gen w ap souke chak maten, k ap fè w rive legliz an reta, li se Dye w. Bondye fin ba ou l, kounye a pa gen tan. Toujou nou ap souke. Ou pa gen tan kounye a, menm pou li yon vèsè, ou pa gen tan, paske w ap toujou nou ap souke. Bon. Bay Bondye lè k pou li a, bay pitit la lè k pou li a, bay mari w lè k pou li a, bay Bondye lè k pou li a. Dayè, tèks la di lòske ou marye ou gen travay nan men w, travay, travay Bondye, travay lemonn. Donk, lè pou fè mari w plezi, fè l plezi a, lè pou pa Bondye a, bay bon, bay Bondye, pa retire ladan l. Yon bèl biznis vin devni pou yon dye paske biznis lan pa baw tan pou vin adore Bondye ou sèlman rete nan biznis li vin sèvi yon dye pou ou paske se li wap wap adore. Yon bèl mèb nan kay la pou toujou ap siye. Yon bèl mèb toujou ap siye nan kay la toujou nen bagay pousyè ap siye chay dat toujou nen pran bagay siye. Vin devni yon dye pou ou. Poutan, tout pouvwa, tout valè, yo rete avèk Bondye ki anwo nan syèl la. Gen moun pa engra nou, yo wè nou fou, wi. Gen pa gade yo wè nou fou. Men ou konn kisa w ap chache, ou konn de kisa w ye. E mwen, m regrèt sa pou tout moun k ap rive legliz an reta. Nou rive legliz an reta. N ap fè TikTok, n ap fè foto. Gade kòman yo ye, wè ti bouch yo ankò. Fè foto, vire nan kay la. Sou falo, fè foto sou falo, leve sou falo a, kanpe fè foto pou mwen. Se pran telefòn nan men w. Kanpe arebò falo a, tire foto, on pye leve konsa dèyè, on men konsa, pre ti bouch yo, eksetera. Sa fè yo rive legliz la an reta. Non, ban m di w, ou konn kòman fi ye. Yè m te pran egzanp sa a yè, yè swa m pran egzanp la deyò a. Nou di lè Aga ansent, ou pa bezwen wè. Nou pran egzanp la deyò a yè. Lè Aga fè sa l wè l ansent, pam, nan kay sa a. Ou pa bezwen wè kòman l ap fè bouch li, l ap voye ti krache yon bò, ti vant l ap pase men sou vant li, li pa ka bay, konprann, bay. Woy, ou pa bezwen wè kòman l ap fè stil. Ou konn kòman fi ye, ou pa bezwen wè kòman l ap fè stil. Li pa menm bezwen, fi a pa menm bezwen di l. E gen gason ki pi mal ke fi, ou pa ka gason pou non fè foto non. Pa fè sa. Sa w ye a, sa w ye a, di sa w ye a. Di sa w ye a. Sa w ye a. Ok. Di sa w ye a. Donk tande, m ap se Bondye m ap vin adore, tande. M ap vin adore Bondye. Depi nan lasware. Depi nan lasware, tout bagay mwen dwe prè. Chemiz mwen, tout sa m ap met sou mwen nèt. Soulye m, tout byen prepare. Si m gen pou m fè yon ti kafe anvan m sòti, kafe a deja la. E pa maten m pral achte l. Li deja la. Donk, yon preparasyon ki fèt. Si m ap pran yon grenn, li deja la. Preparasyon fèt. M annik leve 5 è di maten, m leve paske m konn legliz la se a 8 è. Donk 5 è di maten m leve, fap kote m leve a. Donk m tou mete ti bannann mwen oubyen ti kafe mwen. Si se yon pen a mwen ba tou gwo pen achte bò isi a. M tou pran genyen l. Konprann? Donk leve m leve. Pandan li sou dife a, mwen menm m gentan nan banyè m ap benyen. Paske m ap vin devan yon èt siprèm. M pa kab rive an reta nan prezans li. M pa kapab. Poukisa m pa kapab? Oke. Sa vle di, lè m pral nan mache, m rive alè. Lè m pral dè papye anba, m rive alè. M ap vin devan yon èt siprèm. Donk, m fè semèn nan m ap kouri monte, kouri desann. Donk, samdi swa, m fè yon preparasyon. Paske sèl dimanch m ka vini. Gen moun ki pa gen tan pou vin lasemèn. Se dimanch yo ka vini. Men si m ap vin dimanch lan, m ap vin dimanch lan, m dwe vin ofri Bondye, m ap vin ofri Bondye kè m. E dimanch m ka vini? Se dimanch la m ka vini. Se dimanch la m ka vini. M pa ka rive an reta. Se dimanch la m ka vini, m pa ka rive an reta. M pa gen tan pou vin lendi, madi, m pa gen tan pou m nan koral le mèkredi, m pa gen tan pou m vin nan priyè de jedi, m pa gen tan de vandredi, m pa gen tan de samdi pou m vin nan fòmasyon, donk m ap vin dimanch, men m dwe vini yon fason, humm. M konprann byen tèks la di konsa, ou pa bezwen fè twòp bèl kwafi, e rad twò chè pou met sou tèks la di l, men tande, fò m fè yon ti kanpe la. M ap fè m vin nan prezans Bondye, m ap vin nan prezans Bondye, humm, m ap vin fre nan prezans Bondye. M ap lakay Dye m ap vini, humm, fre. Pa gen bagay bon konsa lè w fè yon aranjman, lè w fè yon preparasyon, pa gen bagay bon konsa. Yon preparasyon pou vin nan prezans, pou vin nan prezans Bondye. W ap vin lakay Lesenyè. Yon preparasyon. Sa fè Bondye plezi. Depi lakay la ou kòmanse beni, ou kòmanse beni depi lakay la, ou kòmanse beni depi lakay la. Depi lakay la ou kòmanse beni. M pa fre men m pa tèlman mal la, se sa? Bo gason, gason, bo gason. Ou byen abiye. Menm nan lari a, nou pase payen kòmanse ap ba w benediksyon. Etyopyen yo soti nan Kouch, youn nan pitit Kam. Èske nou la? Nou tande? Etyopyen yo soti nan pitit Kouch. Kouch la se youn nan pitit Kam ki se pitit Noye. Jenèz chapitre 10 vèsè 6 e Kwonik chapit 1 vèsè 8. Poukisa? Se paske apre delij, Bondye retounen avèk kiyès? Avèk Noye. Dye anlve Noye, lè l ap detwi latè, l anlve Noye. Li fin anlve Noye, li fin detwi latè, li pase woulo a sou latè, li detwi li. Lè latè fin restore, Bondye retounen avèk kiyès? Avèk Noye. Kisa Noye pral fè lè Bondye tande Noye? Pou Noye kapab ankò avèk fanmi li rekonstwi latè ankò. Ebyen, men apre delij la, yo di Noye se premye moun ki travay latè. Hein? Tèks la di konsa, Noye se premye moun ki travay latè, men fò presize pou wè se apre delij la. Poukisa pou wè se apre delij la? Se paske w ap wè yo di konsa, Kayen te travay latè, Abèl te gade yon bèt. Se pa wè sa. Donk w pral konprann ke se apre delij la. Noye kòm premye moun. Kisa Noye fè? Yo di Noye plante yon jaden rezen. Yo di misye ale nan jaden rezen sa a. Misye tèlman manje rezen, bwè diven. Yo di misye tèlman bwè diven, misye retire tout rad sou li. Li sou. Li kouche toutouni nan jaden an. Sa pa vle di sa pale a, depi w sou Bondye kondane w. Epi yo di yonn nan pitit li yo ki wè l toutouni. Yo di Bondye madichonnen pitit li pou sa. Se pitit Noye yo ak Noye, madanm avèk pitit li yo, ki konstwi, rekonstwi latè ankò. Yo peple. Se nan ras Kouch la menm Palestin yo, Etyopyen yo di sòti. Gwoup sa a abite nan rejyon anwo larivyè Nil Ejip la. Jodi a nou ka pale de Etyopyen yo, pawòl pwofèt Sofoni kont yo pa twò anpil. Sa pouse anpil etidyan Labib pou di yo se chwa Etyopi a parapò ak Edomit yo. Se pa yon kesyon senpleman pou fè pwofesi a ale pi lwen, selon jijman Bondye sou Etyopyen yo kont tout lòt ènmi yo pral pase anba lanmò. M pral kanpe pou m bay kesyon wi, prepare w. Se ou menm ki te di konsa, dimanch maten ou bezwen pou yo preche. Ou bezwen pou preche dimanch maten. M travay raz 9 è edmi, m remèt yo fè adorasyon lwanj, epi ou te mande prèch, y ap ba w prèch. Pwofesi sa a te jwenn akonplisman li apati ak Babilòn nan ane 586 avan Jezi. Èske legliz avè m? Ou wè kot pwofesi a jwenn akonplisman l? Sa akonpli akote. Paske anlè a te di Bondye, sanksyon an reyèl paske Bondye sèmante. Donk li akonpli isi. Sou wa Nebikadneza, Ezekyèl 30, vèsè 4 9. Babilòn se te enstriman jijman Bondye te itilize pou pini pèp li a ak kèk lòt nasyon sou lòt nasyon. Sa nou dwe konnen, tande, Bondye itilize Babilòn kòm yon enstriman pou fè kisa? Pou kapab pini Izrayèl e lòt nasyon. Bondye te itilize Babilòn. Pou sa, li granmoun, li ka fè sa l vle nan syèl la ak sou latè. Lè nou tonbe anba kòlè Bondye, li ka itilize mwayen li vle pou li pini nou. Ann fè efò pou n pa tonbe anba kòlè Bondye. Èske w la legliz la? Bondye ka itilize nenpòt sa l vle pou l pini w. Lè w tonbe nan la désobéissance. Pito se avèk sè Albert ou gen pwoblèm. Pandan l ap ba w de kout frèt la. Aprè sa pase. M a vin mande padon pou ou. M a vin kenbe men l pou pran frèt la nan men l. E pa mwen k ka kenbe men Bondye pou rete frèt nan men l. Se sa k fè, se pou bat, pou toujou fè Bondye. Bondye beni asanble a. Bondye beni nou wi. E mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, e kesyon pa m nan m ap poze a pa rapò, talè ou t ap pale sou kesyon pitit fi Lo yo, sa vle di ke sa ki te fin fè l sou epi yo kouche avèk li, e sa vle di ke premye a tonbe ansent, e dezyèm nan li di aswè a se tou pa w, epi yo vin tonbe ansent. Men kounye a la, kesyon m ap poze, e moun ki marye ki gen plizyè tan Yo lage kò yo batay batay yo pa ka anfante a sak ka koz sa menm? Bèl kesyon. Bay podium la men maten an bèl kesyon. Kesyon sa èske legliz la mwen e konsa m ye èske legliz la ka reponn ak kesyon sa? Si yon lidè oubyen yon manm ki ka reponn ak kesyon sa a, m ap fè plas avè l ak mikwo a pou l reponn kesyon an. Si l pa ka reponn tou, m a eseye wè si m a ka reponn mwen tou. Bondye beni legliz la wi. Ou ka reponn? Bondye beni nou. Gen de pafwa moun nan marye ak mari l. Gen de pafwa fi a, gen fi a konnen l pap fè pitit. Men li renmen a nèg la, li pa janm di nèg la li pa ka fè pitit. Èske ou dakò pou w marye avè m? E mwen menm, si m konnen m pap fè pitit, m ap deja mete w klè. Ou vle, ou pa vle, ou mesi. Gen de pafwa e nan nèg la sa sòti. Ki fè pitit moun nan pa ka fè pitit. Gen de pafwa e nan fi a tou sa sòti. Men lè m renmen avèk mari m, lè l ap pale avè m, mwen di, m p ap fè pitit non. Li di m pa bezwen fanm k ap fè pitit pase m gen ti. Li di m gen 3 pitit, li menm li gen 3 pitit. Kounye a nou gen 6 pitit. Li dakò li marye avè m paske li te gentan konnen m p ap fè pitit. Men gen fanm nan konnen l pap fè pitit, li fè jenn gason an renmen avèl yo marye, depanse epi li pa fè pitit la. Epi kounya l vin ba nèg la pwoblèm, li met nèg la sou kout. Ok, mèsi. Ba l yon pla men paske w fè yon bèl entèvansyon. Ban m al gade pou m wè kesyon pastè Ronald poze a. Paske Moun. Kiyès ki bay pitit? Ok. Bon, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. M ap vini. Tande. Nou kwè nan sa? Nan peyi nou, nou konnen gen moun, ènmi an konn mare moun sa a, li pa kapab fè pitit, ènmi an mare l. Nou konnen sa byen. Nou pa ka nye verite a, nou pa ka kenbe, inyore sa pou nou kenbe, nou konnen se yon reyalite li ye. Men, yon moun ki se sèvant e sèvitè de Dye, li pa enik. Li dwe bay pitit. Si l pa bay pitit, gon bagay ki pa mache ant mesye a e madanm li. M ap vini, lè m di enik, lè m di enik, moun ki enik lan, m pral vin ak tèks la, paske si m di l fò m vin ak tèks la. Moun ki enik lan, li pa gen sansasyon. Èske se vre? Ban m gade pou m wè. Ban m gade pou m wè. Matye 19. Èske se sa? Ok, se sa, vèsè 11. Li di, se pa tout moun, ban m pran vèsè 11 la. Jezi reponn yo, se pa tout moun ki aksepte pawòl sa yo, se sèlman moun Bondye bay pouvwa pou sa. Paske gen anpil rezon, sa k fè m ap li la, se sa m bezwen.